Sa w ka fè? Sa w ka fè? Gen la mal pase. Piga Julie pa mete m sou remix la, non. Salut tout super branche nou yo avèk nou Lens Valmy. Byenvini pou nouvèl videyo sa. Bon, jan ke nou kapab wè l, n ap pale de Julie Best. Julie la, m kapab di k ap mennen, Julie k ap fè koze sa vre. Vle ou pa, renmen Julie ou pa, ou pa ka pase sou li pou pa di l se Julie l ye, ok? Julie nou konnen ki sòti dènye mizik li an ki se Sa w ka fè k ap kraze rezo a, mwen kapab di l konsa. Genyen plizyè moun ki te vle fè remix mizik lan, genyen Blondedy ki te di sa, ki te di, bon m pa konnen èske se jis pou fè pale anpil oubyen se yon bagay ke l te vle tout bon. Oubyen èske se yon bagay k ap fèt, nou pa konnen. Men jiskaprezan la, remix ke Julie anonse la, se li menm ansanm avèk Tony Mix. E li te anonse l sou paj Instagram li an, e nou wè videyo ki menm gentan choute menm. Ebyen se sa Julie l ap pote pou fanatik yo la. Remix lan avèk videyo, se Skinny PM ki ap frape videyo a, yon jèn reyalizatè ki gon, ki anpil talan e m panse k ap byen frape jiskaprezan. E byen Julie bay tout fanatik li yo e randevou pou trè byento pou remix sa ke l ap fè ansanm avèk Tony Mix. Nou se Titanic, pa pran chans vizite nou. Pase sou kote, pa eseye rive. E opinyon pa m, sa m panse, sa m konprann de yon remix konsa, kisa l kapab pote pou atis la. Menm si gen anpil moun ki toujou di ke Tony Mix se yon moun ki renmen pran opòtinite, oubyen se jan yo di a se yon opòtinite, se kòmsi se yon opòtinis ke li ye, se yon moun ki toujou ap veye nenpòt sa k ap mennen li la, l ap pran yon priz kanmenm. Men m panse, pran priz ou pa, yon remix Julie ansanm avèk Tony Mix, l ap vle di anpil bagay pou Julie. Non sèlman nan karyè l, kòmsi l ap wè l fè mizik avèk Tony Mix, vle ou pa, se youn nan pi gwo DJ ayisyen ki genyen jiskaprezan. E Tony Mix ki genyen yon piblik anraje, m panse ki pral pèmèt Julie rive pi lwen, e nou wè Tony Mix toujou jwe mizik Julie lè l al jwe, e m panse si l gen yon mizik ansanm avèk Julie, oubyen m kapab di remix lan, sa pral pèmèt ke Tony Mix kapab jwe Julie plis, plis moun ap konnen l, e m panse Julie ap rive pi lwen. Sensèman, Julie la ki fè yon gran pa pandan 2022, 2023 la, Julie gon pakèt moun ki vin konnen l, Julie rive sou yon pakèt moun, e nou wè chak mizik li sòti, kritike ou pa, yo toujou kraze, sitou TikTok lan, pase 100 000, 200 000 e moun fè videyo avèk mizik li. M panse Julie feat Tony Mix sa, se pral anpil bagay pou Julie. E nou kapab wè Tony Mix ki t ap jwe Guadeloupe, kote li t ap pase mizik Sa w ka fè a. Konbyen moun ki renmen Julie la aswè a la? Chante! Chante! Fè a, fanatik yo konnen l nòmal, e kòmsi se te leson yo te ba yo etidye, yo byen konn leson yo, epi yo t al resite, m panse Julie la, e m kapab di jan Julie te di l, pwomotè yo rive sou li, moun k ap fè pwogram rive sou li, paske si pèp lan ap enjoy mizik lan, se pa ka sèlman DJ yo ki pou ap woule l, men fò atis lan kapab al jwe pou fanatik yo kapab wè l, e li menm tou pou l rantre lajan, paske yon atis pa viv san lajan, pa ka fonksyone san lajan, swa pou l pwodui, pou l pran swen tèt li, paske anpil fwa yo pa fè lòt travay ke sa, e tou, e pou moun nan mete l chik, deja s on fanm, nou wè Julie li menm la, Julie la, Julie gon lòt nivo, sensèman. Mwen menm mwen felisite Djouly pou kouraj li. M te di sa nan yon pòs m te fè sou Instagram wi. Gen anpil moun ki te konn pale Djouly mal. ki kontinye pale l mal, se jis paske yo wè yo te kòmanse, yo just vle kontinye pou montre Djouly pa gen okenn efò ke l fè. Gen lòt moun tou ki pale Djouly mal, se paske yo pa nan plas li. Gen lòt ki pale l mal, se paske yo wè moun ap pale l mal. Paske nou wè konsa rezo a ye, pa egzanp la, ou ka poste yon videyo la, 3 moun vini yo di w, oh, m renmen videyo la. Katriyèm nan vini l di l. Yon lòt vini li menm li di, oubyen w te poste l, 2 moun vini yo di, ah, sa sa ye la, sa sa ye la. Yon lòt vini li di sa sa ye la. San ke li pa bezwen gade l, li pa bezwen analize l, anyen menm. Sèlman se, m kapab di se lage ap lage, eseye rabese sa ki fèt la, sa ki di a, tou sa. Ou kapab wè w lage yon videyo ki dire 8 minit, ou lage l, li poko gen 5 minit, moun nan gentan fè nenpòt 5, 6 kòmantè, jis pou l kritike, san ke li poko gade videyo a vrèman. Ok, so se sa, men m panse Djouly, li grandi anpil, Djouly montre, menm si ou pa ta pran Djouly pou, kòman yo di sa, pou modèl ou, men m panse ou kapab pran Djouly kòm sous motivasyon lè ou vle yon bagay, lè w gon kote ou prale, lè w konn kote ou prale, malgre tout sa ki kapab di, malgre fason moun kapab wè w, kritik, depi w kwè ou vle, ou prale. Djouly, nou kapab di Djouly pa vrèman kòmsi si w ap fè top atis, Djouly petèt ka poko la, men kòmsi si w ap fè top moun ki arive sòti, m kapab di de nil pa, epi k ap avanse, Djouly ladan l, paske nan yon premye tan, lè Djouly fè yon mizik, tout moun just griyen dan, ok, men kounye a malgre toujou gen kritik, men w ap yon pakèt moun, yo menm ki ap enjoy Djouly nòmal, menm jan yo ap enjoy nenpòt lòt atis. M panse se detèminasyon, se foug, se rezistans Djouly ki mete l la. M panse ou kapab toujou pa pran Djouly kòm modèl, men Djouly kapab motive w nan nenpòt domèn ou ye, depi w kwè ou vle, ou kapab, w ap rive. Ok, so mwen se Lenz Valmé, m pa vle pale twòp non, videyo sa, m pa vle long. Randevou trè byento pou yon lòt videyo, si Papa Bondye prete m lavi. E ban mwen wè, èske si Djouly mete m sou remix la, èske m ap ka frape? Sa w ka fè? Sa w ka fè? Apre chita pale mal tire pwent. E pa konsa? M ale. Koupe!.